Nèg sa yo e gang yo t ap ye. Yeah. Ase nèg sa yo pa renmen peyi yo, pa renmen kilti lakay yo. Ou konprann? Yeah. Aye nèg sa yo nèg k ap mache sou sa ki bon. Nèg sa yo nèg k ap mache sou kilti lakay yo. Sa vle di, motherfucker sa yo si yo te Ayiti, se zam ki t ap nan men yo t ap tiye moun. Men kòm bò isi, kòm bò isi a yo jwenn mikwo, yo sou entènèt, yo pale kaka jan yo vle. N ap kite l mache. Men m ap di nou fanatik Klass, m pa vle n nan joure a moun. Paske m vle nou rete sivilize jan n ye a. Ok, pa nan joure a moun paske moun ki pa konn le goût du bon, li p ap janm konnen l. Alright? Klè. Bon pou sa Pipo di a m vle voye bagay nèf. Pou sa l di a m vle jwe bagay nèf. Biznis nou ladann nan gen plis gang ke Ayiti. Yo mèt di, di yo se Richie k di sa. Grenn avantaj nou genyen se ke yo pa gen zam. Si yo gen zam kaka voye. A m mouri deja. Si yo gen zam gade. Yo tiye m deja. Richie wè ou menm ou gentan mouri sa fè 3 zan. Oh, m sou twazyèm vi wi. M tap sou twazyèm vi wi. Sa lèzòm di, e pa sa Bondye di.